Bonjou, bonswa tout fanatik Boul Chou Resèt Maji. Si nou malad, al lopital, si nou gen pwoblèm familyal, eseye jere sa. Pa bliye abòne, pataje, se sèl mwayen ke nou kapab ede m avanse avèk chanèl la. Jodi a la m pote yon nouvo videyo pou nou, espesyalman pou medam yo, kijan ke nou kapab repran mari nou bak ki kite kay la oubyen ki al jwenn yon lòt moun, oubyen si moun nan nan peyi etranje, so li pa tcheke pou nou ankò. Jodi la avèk kilòt nou sèlman, m pral montre nou kijan nou ka fè moun sa retounen bak nan vi nou. Men fòk moun nan swa l te mari w, fòk moun nan konn al nan relasyon avèk ou deja. Ok, sa a se kilòt sal nou. Fòk kilòt la sal. E w ap pran kilòt sal ou. W ap panse sou kilòt la nan moman ke ou pral fè resèt la. W ap panse tout bèl moman ou menm avèk moun nan te konn pase ansanm, de planifikasyon ke nou te konn fè. Men fòk ou yon kote ki ou menm sèl, epi w ap rasanble tout fòs ki genyen nan alantou kote ou ye a, paske ou sipoze dispoze lespri ou. Epi, lè w fin panse tout sa ou menm avèk moun nan te konn fè, w ap pran kilòt ou a, w ap pran kilòt ou a, w ap ba li yon premye ne sou non moun nan. Tankou mwen menm m ap pran Ti Jan, w ap ba li yon premye ne sou Ti Jan. Ti Jan, w a eskize m si w gade videyo a. W ap di Ti Jan, Mare w nan fouk kilòt mwen. Se pou w tounen vin jwenn mwen kote w ye a, kèlkeswa avèk moun ke w ye nan moman an. W ap ba l yon dezyèm ne. W ap di, Ti Jan, mwen rale w nan men moun ke w ye, kote w ye kounye a, kèlkeswa sa w ap fè, se pou w kite l kounye a pou w rele m. Ou menm k ap ajoute pawòl pa w, sa pral depann de ou kisa w vle. W ap ba l yon twazyèm ne. W ap di Ti Jan, se pou w renmen mwen menm sèl, se pou w pa wè nan pèsòn. Se pou w tounen vin jwenn mwen, pou w vin pran swen m, pou nou vin jere relasyon nou an jan ke l te ye avan. Kèlkeswa sa w ap fè kounye a la, m rekòmande w Ti Jan. Pa pouvwa lè, pa pouvwa tè, pa pouvwa lo, pa pouvwa tout mond lan. M rele w kounye a Ti Jan sou kilòt sa. Se pou w vin jwenn mwen. Donk lè w fin ba l twazyèm ne a, fòk ou dòmi pou kont ou. W ap fè sa pandan 3 swa. W ap pran kilòt la, w ap mete l dòmi anba tèt ou. Ok, w ap pran kilòt sal ou an, w ap mete l dòmi anba tèt ou apre ke ou fin ba l 3 ne a. E apre 3 jou, w ap retire kilòt la anba tèt ou. Men apre 3 jou tou, moun nan ap deja vin jwenn ou. Donk, kèlkeswa kote l ye a, si l nan yon peyi kote ke l pa ka vin jwenn ou, si l pa t konn rele w, l ap rele w. L ap rele w. Men fòk ou konn al nan relasyon avèk moun nan. Si moun nan pa t konn al nan relasyon avèk ou, sa p ap mache pou li. Pa fè l pou moun ou pa renmen paske sa gen anpil danje ladan l. Pou nou menm mesye yo, nou p ap bezwen kilòt, nou p ap ka itilize kilòt paske nou pa met kilòt. Pou gason, w ap sèlman bezwen grenn chosèt goch ou. W ap pran grenn chosèt goch ou an, w ap mete l devan bouch ou. W ap mete bouch ou anndan grenn chosèt goch la. W ap di tout sa ke ou anvi. Tankou ou gen dwa di, Ti Aniz, se pou w mache tèt anba devan m, se mwen ki pou kòmande w, mwen pou wè. Sa m di w, se pou w fè l. Piga w janm dezobeyi m, tout sa m di w, ou sipoze obeyi avè l. Oubyen se pou w renmen mwen menm sèl, piga w janm al nan lòt gason. Se sèl mwen pou wè kòm gason. Epi lè w fin di sa, w ap bay grenn chosèt ou an 3 ne sou non Ti Aniz. W ap ba l yon premye ne, w ap di Ti Aniz, se mwen pou w renmen. Ou ba l yon dezyèm ne, Ti Aniz, piga w wè nan lòt gason. Ou ba l yon twazyèm ne, Ti Aniz, piga w janm janmen di m non. Epi w ap pran grenn chosèt la, w ap mete l nan grenn soulye goch ou. W ap mete l dòmi anba kabann ou pandan 3 swa. E apre 3 swa sa, ou ka toujou itilize chosèt la. Sof ke lè w ap met chosèt la, w ap fè sa pandan 7 jou. Lè w fin met chosèt la nan pye w, w ap frape talon pye goch ou atè 3 fwa, w ap di 3 pawòl ke w ta renmen Ti Aniz fè. Tankou ou gen dwa frape talon goch la atè yon premye fwa, w di Ti Aniz, se pou w renmen m, ou frape l yon dezyèm fwa, Ti Aniz, se piga w janm dezobeyi m, ou frape l yon dezyèm fwa, Ti Aniz, se sèl mwen pou wè. Donk, m espere ke nou te enjoy videyo a e ke nou fè tout sa yo selon jan m di yo a, paske m pa vle pou nou vin di m ke afè nou pa t mache, se mwen menm ki te ban nou yon resèt, li pa t mache. Donk, se jan m di nou an pou nou fè l, epi tout bagay ap mache pou nou. Pa bliye abòne, pataje videyo a pou yon lòt moun kapab gen chans wè l, pou nou ka ede m grandi chanèl mwen an. Nou la pou yon lòt videyo.